sou anyen la jodi a non men. Kyèt men. Pa jwenn yon nèg pou m fè yon bras nan peyi sa nan kyèt men. Konsa yon fanm lèd menn. M pral chache solisyon. Nèg gen pwoblèm wi menn. Ki pwoblèm ou genyen menn k ap sakaje w konsa? On mennaj m gen la menn, manzè menm tèlman lèd, la yon zanmi m pral la m pral chache solisyon. Monchè baz m gen solisyon pou sa w ap di a ou tande baz. M gen solisyon pou sa w ap di a baz. E vre menn? Wi baz. M gen solisyon pou sa w ap di a baz. Sa w ap fè la? Nan ki lè w ap ka rezoud kesyon m nan? Ah, nenpòt lè w vle baz. Bezwen kounya m ap rezoud li kounya pou ou baz. Kounya. Men fò gen bras baz, fò gen bras. Konbyen bras w ap bezwen? Ah, monchè, sa w ban mwen m ap pran. Sa w ban mwen. Oh. Ah, mwen m pa ta pran nan men w non men. Sa fè w ap pran? Kòm e patnè m ou yo pran, m pran nan men w papa. Ah, solisyon m gen pou ou a baz, yon bagay trè fasil li ye baz. Mwen m gon garaj lakay la, w ap mennen fanm nan ban mwen, m repare l pou ou. Tande? Mèd monchè. 11 points have been reached.